Bonjou, bonswa, byenvini nan podcast FBPGL, chapit 1, epizòd 7, dezyèm fwa nou pral pale de kapitalis yo. Tit podcast la se Kapitalis la tiye kilti nou. Si kilti nou t ap viv, kòman l fè mouri e kòman kapitalis la tiye kilti nou. Avan n ale pi lwen, n ap defini de tèm sa yo ki se tèm prensipal, kapitalis e kilti. Kapitalis la kapab defini sou plizyè pwendvi, pwendvi politik, pwendvi ekonomik, pwendvi filozofik e pwendvi sosyolojik. Nou pral defini kapitalis la sou pwendvi sosyolojik. Defini kapitalis se yon rejim ekonomik ak sosyal kote ke sektè prive a k ap fè yon pakèt lòt moun travay pou li, pou l fè le maksimòm pwofi posib. E kapitalis la kòmanse avèk komès esklavajis kote yo pran yon pakèt nèg nwè fè travay pou yo 24 sou 24 san okenn kondisyon imèn e nan ki bi pou fè le maksimòm pwofi posib. Se sa k fè w ap wè tout peyi ki fè esklavaj, ebyen yo se peyi ki rich. Jodi a, pa gen esklavaj, èske kapitalis la ap fonksyone? Pandan pa gen esklavaj, jodi a, ebyen kapitalis la ap byen fonksyone. E m pral pran yon egzanp pou m montre w kòman kapitalis la ap byen fonksyone, kòman kapitalis la repoze sou eksplwatasyon moun. Nou pral pran egzanp Shkreli, yon antreprenè ki kreye yon antrepriz ki rele Turing Pharmaceutical. A laj de 21 an, an 2015, misye jwenn patant pou l vann yon seri de medikaman. Pami medikaman sa yo, medikaman Daraprim, se yon medikaman ki t ap vann 13 dola 50. Kisa misye fè? Misye ale avèk yon seri de patnè l, paske antrepriz li a se yon gwo antrepriz tankou Pfizer, tankou Johnson and Johnson. Misye ale ak yon seri de kote patnè sa yo, li jwenn eksklizivite pou l vann Daraprim. Daraprim nan se yon medikaman OMS konsidere kòm yon medikaman esansyèl, kote ke medikaman sa ede anpil moun ki gen malarya, anpil moun ki gen sida, anpil moun ki gen kansè. Enben, OMS di medikaman sa pa dwe vann chè e medikaman sa dwe apòte a yon pakèt moun. Kisa Shkreli fè? Shkreli jwenn eksklizivite a, li entèdi tout lòt konpayi oubyen tout lòt famasi vann pwodui sa sou yon lòt fòm pou l vin ba pri. Shkreli jwenn patant, Shkreli ap vann medikaman an de yon jou a yon lòt, medikaman an pase de 13 dola 50 a 700 dola. S on gen de 5000 pousan Shkreli ap fè de Daraprim. Yo vin arete Shkreli. Yo arete Shkreli, yo mete l nan prizon. Li pral pase 7 an nan prizon. E sa k pi enteresan nan istwa a, pou fè yon Daraprim, li koute 1 dola. Yon Daraprim koute 1 dola, Shkreli vann li 7700 dola. Li koute 1 dola, Shkreli ap vann li 700 dola. Lè yo entèvyouwe Shkreli, yo mande Shkreli, èske si w gen pouvwa pou te tounen dan le pase, pou te vann Daraprim nan a yon pri nòmal kote ke tout moun t ap achte? Misye di non, l t ap toujou vann li menm pri a, paske se biznis l ap fè, sa pa enterese l si moun ap mouri, li menm sa k pi enterese l se biznis l ap fè. E sa k enteresan nan sijè, nan tèm Shkreli a, se paske lè yo arete Shkreli, yo pa arete l paske l monte pri a osi egzòbitan ke sa. Yo arete l paske li fè fwod avèk patnè li yo, li fè de dokiman fwod, se pou sa yo arete l, e lajistis di konsa ke sa misye fè a, li pa ilegal, pri egzòbitan l monte a, li pa ilegal, moun ki mouri sou konsyans misye a, sa l fè a pa ilegal, li jis imoral, men yo p ap mete l nan prizon pou sa, yo mete l nan prizon paske li fè fwod avèk lòt patnè li yo. Pou m montre w kòman kapitalis la repoze sou efò moun, repoze sou inimèn, repoze sou tout vye bagay ki nan kapitalis la. Piske nou fin defini kapitalis e nou ba w egzanp kapitalis, nou pral defini dezyèm tèm prensipal la ki se kilti. Definisyon kilti, gen de definisyon de kilti nou ka pran. Gen yon kilti ki se definisyon jeneral de kilti a, yon definisyon sosyoloji, piske n ap pale de kilti. Definisyon jeneral de kilti a se devlopman kapasite entelektyèl ou ansanm de konesans yo transmèt ou. Ansanm de konesans yo transmèt ou a lekòl, ansanm de konesans yo transmèt ou nan fanmi ou, enben se kapasite ou gen pou aprann yon seri de bagay, ou vin gen kilti, ou vin kiltive entelektyèlman. Dezyèm definisyon ki se yon definisyon sosyoloji, se ansanm de karakteristik ki reflete, ki reflete, ki reflete yon sosyete sou menm trè, sou menm trè, trè espirityèl, trè materyèl, espirityèl. Depi w parèt yon kote ou di vodou, wè Ayisyen konprann, ou di tanbou, wè Ayisyen konprann. materyèl, se konpòtman ke nou reflete tout kote n pase. Jan Ayisyen an pale, ou deja wè se Ayisyen li ye. Mo Ayisyen an di, ou deja wè se Ayisyen li ye. Konpòtman li, manje l manje, jan l abiye, materyèl e entelektyèl, e jan Ayisyen an aprann, jan l fòme, afektif, li anglobe, e tout sa yo, espirityèl, materyèl, entelektyèl, afektif, yo anglobe yon seri de tèm tankou ar. Lè n pale de ar, nou wè penti, nou wè mizik, nou wè sinema, nou wè spò, lèt, n pale de lèt, nou wè literati, nou wè poezi, nou wè istwa, eksetera. E lè n pale de syans, nou wè medsin, nou wè biyoloji, nou wè matematik, nou wè militarizasyon, eksetera, eksetera. Ebyen, se sa ki yon definisyon kilti, nou wè definisyon kilti sou le pwan sosyal, se yon bagay ki reflete tout yon sosyete. Ebyen, pou n konprann byen, nou pral fè yon ti istorisite de kapitalis la. Men pou byen konprann kapitalis la, avan kapitalis la parèt dan lèzane 18èm syèk, kapitalis la parèt avèk, jan m sot di w talè a, sistèm esklavajis la. Ebyen, avan kapitalis, te gen sosyalis oubyen te gen kominism. Lè n pale de kominism, nou pale de sosyalis, nou wè le komen, nou wè le sosyal. Ebyen, ki wòl moun sa yo avan kapitalis la? Wòl yo se te edike plis moun pou yo vin entelektyèl. Nou pral pran egzanp pou n ilistre sa. Nou pral pran de twa peyi, pa egzanp Kiba, pou m montre w ke sosyalis yo oubyen kominis yo nan entansyon yo se te edike moun, vin fè moun vin pi fòme. Ebyen, avan 18èm syèk, alepòk kominis oubyen sosyalis, moun yo te fòme, yo te fè ar, yo te entèlèk. E si w gade nan menm epòk kote n ap viv la, yon seri de peyi ki sosyalis, ou pa ta panse, ki gen menm trè a, paske wòl yo se edike. Pa egzanp, Kiba, si w al o Kiba, w ap wè 0% analfabèt. Kiba, tout moun konn li, tout moun konn ekri, menm si se yon peyi kominis, menm si se yon peyi sosyalis. An Chin, ki gen yon ekonomi kapitalis, e yo gen yon sosyete sosyalis, w ap wè ide sosyalis la, tout moun konn li, tout moun konn ekri. Lachin se 2,6% analfabèt ki genyen. O Kanada, ki se yon peyi ekonomi li baze sou ekonomi kapitalis, men sistèm nan se yon sistèm sosyalis, w ap wè tout moun konn li o Kanada. Si n ta pran Larisi, eksetera, w ap wè majorite moun nan epòk la, majorite moun nan peyi sa yo, padon, yo edike, yo konn li, yo konn ekri. Ebyen, avan kapitalis la te parèt avèk Adam Smith o 18èm syèk, objektif prensipal moun ki t ap dirije alepòk, se te fè moun yo vin entelektyèl. Fè moun yo vin entelektyèl, fè moun yo aprann, fè moun yo reflete moun yo ye a. Fè moun yo kreye zèv da. Nan epòk sa, avan kapitalis, kòman moun yo te wè zèv da? Byen, kòman moun yo te wè kilti an jeneral? Moun yo te wè kilti kòm yon efè psikolojik nan tout sosyete. Li reprezante jan nou panse ak jan nou konpòte nou. Bi yon moun k ap fè kilti, oubyen bi yon moun k ap kreye zèv da, li te fè l avan kapitalis la, avan kapitalis la te parèt, moun sa yo, lè yo t ap kreye, lè yo t ap fè zèv da, lè yo t ap mete tout sa yo genyen pou kilti pèp yo, enben, yo te fè l avèk lanmou. Yo te fè l avèk lanmou, yo te fè l san move entansyon. Yo te fè l avèk onètete. Yo te fè l san yo pa t ap atann anyen an retou. Dayè, se sa ki kilti. Lè w ap fè kilti, se fè kilti pou fè kilti. Ou fè mizik la pou fè mizik. Ou fè zèv da pou fè zèv da. Se sa k fè w ap wè yon seri de penti, tankou gwo pent yo, yo toujou rete selèb. Gwo mizisyen yo, Beethoven, w ap wè yo toujou rete selèb. Nan ki bi? Paske alepòk, lè yo t ap kreye zèv da, lè yo t ap kreye mizik, lè yo t ap fè penti, yo te fè l avèk lanmou, yo te fè l san yo pa t ap atann anyen an retou. E pou m ilistre sa, m pral pran kèk egzanp, m pral ba w tande kèk ti mizik pou kapab byen konprann nan jodi a, menm si nou pa retounen jis nan avan 18èm syèk, men n ap pran l pi pwòch nan epòk nou avan kapitalis la vin modèn. Nou pral ba w tande kèk mizik 1950. M'a quitté. Tu étais venu me voir un soir, mais c'était le dernier. Mèkredi maten, m ale kay kòmè mwen, mwen wè kòmè m ak on bwa mayi. Mwen di l se ri sa pou fè avè li, li di m kòkòt se pou m bwose dan. Mwen desann lavil m achte yon po dyanm, men lò. Fè mwen pase yon dèy. M vle konnen si se ankò mwen pa travay la. Ou sot ap tande yon seri de mizik ki fèt nan lèzane 1750, yon seri de atis tankou Martha Jean-Claude, Lumane Casimir, Weber Sicot, yonn nan gran fondatè de konpa ayisyen. Lè w ap ale nan mizik yo, w ap wè alepòk, moun sa yo lè yo t ap fè mizik, yo te fè mizik la pou yo fè mizik la, pou yo reflete yon bagay, pou yo eksprime santiman yo, pou yo di yon bagay, pou yo reflete sosyete a. Ke l te Lumane Casimir, dayè Lumane Casimir, nan zane 1950 jiska prezan jodi a, Papa gen de bèl gason. S on mizik tout nasyon dan lemond ap entèprete. S on mizik tout gwoup an Ewop ap entèprete. Sa vle di moun sa yo, lè yo t ap fè mizik, lè yo t ap fè ar, yo te fè l nan bi pou reflete moun yo ye a, pou reflete sosyete a, pou reflete moun yo ye a, pou yo reflete sosyete a, pou yo reflete ayisyanite yo. Ebyen, se sa ki te kilti a lepòk. E jodi a, si m ta ba w tande yon seri de mizik, se nan konpa, mizik ayisyèn, ou gen seri de atis ki vrèman koni, tankou Tony Mix, m p ap pale pou m denigre pèsonaj sa yo ke m pral site non an, men pou m denigre tip de ar ke y ap fè a, e ofon se pa fòt yo, tankou Tony Mix, tankou atis Polky, tankou Jimmy Danger, tankou Bourrique de l'Atalay, k ap fè yon seri de mizik ki pa gen anyen pou wè avèk ar, ki pa gen anyen pou wè avèk kilti, ki pa reflete anyen de valè pozitif ki nan yon sosyete, ki jis fè mizik pou yon grenn koz ke kapitalis la fè, e nou pral wè l, premye bagay, pouri kilti nou. Kapitalis la fè jan de moun sa yo, jan de kontni sa yo pou pouri kilti nou. Kòman l fè l? Ebyen, li fè l pou l prezante kilti sou de fòm. Li fè l. Kijan l pouri kilti nou? Premye fòm nan, imedyatès. Li ba w bagay la rapid vit, li ba w DJ a, DJ a mikse rapid vit, imedyatès. Rapid vit, bagay la rapid vit, yon bagay top plit m bezwen. E li fè l vin tounen yon machandiz. Tout mizik ke atis Polky, Bourrique de l'Atalay, Tony Mix, Zenglen, eksetera ap fè nan bi pou machandiz, pou l vann, pou l vann, pou l vann. Wè tout atis di m bezwen vann tèt mwen, m bezwen vann mwen, m bezwen vann moun m ye a, m bezwen vann atis la. Se sa ki enpòtan. Pa gen kilti la. Ebyen, se de bagay, imedyatès e machandiz. Ebyen, kapitalis la vin fè ke tout bagay ou dwe konsome l rapid. E nou kapab wè sa avèk evolisyon radyo. Dan lèzane 1940, 1950, te gen radyo. Lè w t ap tande radyo, ou te tande moun yo avèk a, ou te pran tan w pou tande. Men jodi a, bagay yo vin evolye, nou vin gen televizyon. Televizyon nwa e blan pote televizyon koulè ba w. Apre sa, kapitalis la wè l manke toujou, li vin pote rezo sosyo ba w, li kòmanse avèk Yahoo. Yahoo m ekri w rapid vit ou reponn mwen. Facebook, bo, li ba w imedyatès. Rapid vit, Facebook ou monte foto ou konekte ou pale ou pibliye. Imedyatès, rapid vit, YouTube tonbe, tout moun rapid vit, Instagram, Twitter. E jodi a nou gen le fameux TikTok ki revolisyone tout sosyo medya. 1 minit, maksimòm 3 minit pou konsome dan limedya. Limedyatès fè bagay la rapid vit. Ebyen, kapitalis la pouri kilti nou nan sans sa l ba w imedyatès. Se lè w vin gen imedyatès, kisa w vin fè? Ou jwenn bagay la twò vit, ou jwenn li twò fasil, ou vin parese, ou vin inyoran, ou vin enbesil, ou vin tounen, pi devan nou pral pale de li, ou vin tounen yon bagay ki rele zonbi kiltirèl. Ou vin tounen yon zonbi kiltirèlman palan. E kòman kapitalis la pouri kilti nou, se pa fòt moun sa yo m sot site anlè a, men se fòt kapitalis la, li vè tout bagay dan limedya, e limedya pou rete pi sòt, pou rete pi inyoran, pou vin yon analfabèt, pou vin yon moun k ap konsome. Nou pale de konsomasyon de divètisman nan dènye podcast ki gen pou wè avèk divètisman. E kapitalis la se wòl li sa. Fè bagay la parèt fasil pou e tout bagay ki fasil pa bon. Moun ou wè k fè siksè l pa fè l nan fasil. Moun ou wè k reyisi, ki gon karyè, li fè 6, 7 an ap etidye, pa gen anyen k fasil. Ò, kapitalis la, li vin prezante w tout bagay dan limedyatès e dan fasil, tout bagay fasil, tout bagay rapid. E sa vin fè ke kapitalis la, li pouri kilti an jeneral, kilti sou lechèl planetè. Kapitalis la pa vin pou kanpe, kapitalis la vini pou l vann ou bagay. E sa ki enteresan, nan dezyèm pati a, nou wè machandizasyon. Kisa machandizasyon vin fè? Eben, machandizasyon vin pote rantabilite. Machandizasyon vin kreye de done. Tout sa w fè, ou fè l pou rantab, pou gen de done. Eben, nou pa chante pou chante ankò, pou eksprime yon bagay. Nou pa fè sinema pou nou eksprime, pou nou reflete moun nou ye a, pou nou reflete kilti nou. Nou pa ekri pou nou reflete moun nou ye a. Eben, nou pa fè bagay sa yo pou nou pale de emosyon imèn, kòman emosyon, kòman nou pataje, kòman nou viv ak lòt moun. Nou fè bagay sa yo nan inik bi pou nou fè kòmand. Fè kòmand, ou jis fè kòmand pou nou jere kisa? Gran pwofi. Kilti, dans le monde entier, e pa sèlman an Ayiti, repoze sou baz de done nimerik. Tout sa ki gen pou wè avèk kilti, li repoze sou de baz done nimerik. E depi gen baz de done, kapitalis la di sa pou fè avè l, ou dwe vann li. Paske se yon bagay w ap vann, se yon pwodui ou gen. Ben, nan sans sa, li lamantab, li tris, li jis difisil pou dijere ke kapitalis la di tout sa w gen, se machandiz li ye, ou pa fè l pou fè a, pou viv byen, pou reflete l, men ou fè l pou machandiz, ou bay dan limedyatès. Limedyatès rapid vit, moun nan ap konsome l rapid vit, l ap peye pou li, l ap achte l, eben, nou vin pa gen kilti ankò. Kilti an vin pèdi, kilti an vin pèdi, vin pa kilti ankò, kilti an vin mouri. Eben, de zam kapitalis la itilize pou l tiye kilti, se imedyatès e machandizasyon. Imedyatès e machandizasyon. Eben, sa k vin pase? Eben, mas la vin zonbi. Tout bagay dwe fasil pou dijere e konprann. Pou kapitalis la, lè l ap ba w yon bagay, tout bagay dwe fasil pou dijere, pou konprann li rapid vit. E nou te pale nan dènye podcast nou de divètisman. E kontni divètisman se biznis li ye. Sinema ak mizik se biznis. E yo ban nou yon seri de tèm ki fasil pou nou pale. W ap wè nan tout sinema, nan tout mizik, sa m pral di la yo, yo reflete kapitalis modèn nan. Tout sa yo ba w nan sinema, nan mizik, nan a, li gen pou wè avèk sèks. Marvel, Disney, Hollywood, nan fim, yo ba w sèks. Fasil pou pale. Tout moun ka pale de sèks. Yo ba w dwòg. Fasil pou pale. Tout moun ka pale de dwòg. Yo ba w machis. Nèg la bat fanm nan. Tout moun ka pale de li. Tèm ki fasil. Yo ba w rasis. Tout moun ka pale de si entèl fè rasis avè m, eksetera. Tout moun ka pale de rasis. Richès. Richès. Wi, ou wè y ap montre w nan bèl fim kòman majorite fim, majorite seri sou Netflix, sou Apple, eksetera, enben, yo pale de tèm sa yo, de moun k ap pran plezi, fè vakam, egzòbitan, depanse, la grande bourgeoisie ap depanse, ap fè wè, yo ba w imou, imou, imou menm si se yon a li ye, men yo etènize sou imou lan pou yo ba w imou kòm yon bagay pou w konsome. Yo ba w mizojeni, mizojèn nan. Se de tèm sa yo yo pataje nan Netflix, nan sinema, nan mizik. Yo ba w idyosi. Se pa pou san rezon tout tèm k ap mennen nan moman gen pou wè avèk sèks, gen pou wè avèk dwòg, gen pou wè avèk rasis, gen pou wè avèk imou. Enben, se sa kapitalis la vin fè. Li fè tout bagay yo fasil pou dijere, li fè mas la vin zonbi. Piske ou jwenn bagay la fasil, ou dijere l fasil, ou etènize ladan, ou viv ladan, enben, se konsa kapitalis modèn nan, li tiye lakilti, li tiye moun nou ye, li tiye nou. Alò, èske kapitalis la gen bon bagay ladan? Byen si ke wi, kapitalis la gen bon bagay ladan. Se ou ki pral detèmine ki sa w ap fè pou pran sa k bon nan kapitalis la, paske kapitalis la li menm, li kreye richès e li ka, ou ka kreye richès a bon esyan pou fè le maksimòm gen posib, paske nan podcast sa n ap pale de biznis, de antreprenarya e n ap fè istorisite de kapitalis, de biznis pou kapab byen konprann kòman pou fè biznis ou. Ciao, peace.